Que la paix de Dieu soit avec vous tous. Mwen salye nou dans ce précieux nom, Jésus. E se li menm ki senbòl de rasanbleman sa a. E se non sa a ki pwone e ke tout moun kapab jwenn nan non sa a yon refij. M sonje apot Pòl t ap pale aux chrétiens de Philippe. Nan Filipyen chapit 2, li di, S'il y a quelque consolation, quelque soulagement dans la charité, rendez ma joie parfaite. Ayez un même sentiment, un même amour, une même âme et une même pensée. Ne faites rien par esprit de parti ou par vaine gloire, mais que l'humilité vous fasse regarder les autres comme étant au-dessus de vous-même. Que chacun de vous, au lieu de considérer ses propres intérêts, considère aussi ceux des autres. Ayez en vous les sentiments qui étaient en Jésus-Christ, lequel existant en forme de Dieu, n'a point regardé comme une proie à arracher d'être égal à Dieu. Il s'est dépouillé lui-même en prenant une forme de serviteur et ayant paru comme un simple homme. Pour cela, Dieu l'a souverainement élevé et lui a donné le nom qui est au-dessus de tout nom, afin qu'au nom de Jésus, tout genou fléchisse dans les cieux, sur la terre et sous la terre, et que toute langue confesse que Jésus-Christ est Seigneur à la gloire de Dieu le Père. Seigneur, infiniment, nou enkline nou devan majeste beni ou, pou nou salye w premyèman, e dezyèmman pou nou depoze atè pye nos bouquets de reconnaissance, de gratitude, de remerciement. Lè n ap gade lavi a, lè n ap gade les surprises de la vie, nou mande kiyès k ap ka reziste devan yon lavi k ap retresi, k ap diminye konsiderableman. E nou santi vrèman sèl moun k ka reziste la, moun ki konn Jezi, moun ki konn lapriyè, moun ki konn al legliz. Paske nou santi vrèman rezèv lavi a rete legliz. Nou gen anpil gran zòm de la tè, anpil des hommes de lettres, men malerezman, yo pa pote lavi pou nou. Yo te di nou si n al lekòl, n etidye, nou reyisi, an kèlke sòt, nou kapab surmonter les revers de la vie. Malgre n al lekòl, n etidye, nou fini, jiskaprezan nou gen bagay devan nou toujou. Enben, sa ta sanble n ap fè yon nouvèl eksperyans. N ap remèt Jezi lavi nou. Menm jan otè a chante, li di, Mon corps, mon cœur, mon âme ne m'appartiennent plus. Ton amour les réclame, ils sont à toi, Jésus. Reçois mon sacrifice. Il est sur ton autel. Esprit, esprit et sang, j'attends le feu du ciel. C'est là notre humble prière. Au nom de celui qui vit, qui règne au siècle des siècles. Lapè Bondye avè w. Nou vin releve oubyen nou vin souliye oubyen nou vin erije le nom de Jésus, l'homme sans égal. Atravè listwa, listwa de chak pèp, de chak nasyon, yo gen yon non yo venere oubyen yo gen yon non yo elve au plus haut niveau. À travers notre histoire, histoire d'Haïti, histoire générale, nou jwenn anpil non yo souliye, yo pale pou eksplwa yo, yo pale pou èv yo, yo pale pou grandè dam yo. Men kanmenm, ils ne sont que des mortels. En dépit de tout sa yo te gen kòm valè, kòm kapasite, men yo pa ka reziste devan lamò. Gen nèg ki fè pale de yo. Gen nèg pou pale de li, sa pran tan. Men malerezman, il est un mortel. Ebyen nou menm kretyen, sa k fè fyète nou? Dayè nou gen yon Dye. Nou gen yon Dye, e li gen yon doktrin, epi nou menm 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 nou fè pati li. Dye pa nou an se Kris. Doktrin nan se le christianisme. E nou menm nou se kretyen. Lè nou fè refleksyon triyangilè sa a, nou santi nòmalman lòm fè anpil eksperyans. Men n ta di l, an rezon de chenn sa ki dekoule de Kris la, li ta mande tout eksperyans yon nonm fè, si l poko fè eksperyans Kris, li manke yon pyès. L manke yon pyès. Se pa de eksperyans m gen sou latè. Yon gwo bagay. M sonje m t ale nan la NASA. M ap gade yon navèt espasyal y ap konstwi. Se bagay ekstraòdinè. Lè m ap gade navèt la, dèzòm de syans, dèzòm de lèt, dèzòm konn sa k rele mare bout fil. Lè m ap antre nan la NASA, m ap gade Apollo 11 atè a. Chak mòflè l se yon pakèt afè wi. E aparèy sa yo pral voye nan lalin nan, li konpoze de 3 pyès, 3 grann pyès. Li gen fize a nan mitan, epi li gen 2 lòt pyès akote. E yo prevwa lè yo lanse fize a, 2 pyès akote yo, yo kraze pou kont yo. Epi fize a ale li menm, kote l prale a. Se gwo bagay! Lèzòm fè anpil gwo bagay, anpil mèvèy. Men kanmenm, lè jou a rive, l oblije ale. Ale. Ale e sanzarè. Nan istwa pa nou, nou konn anpil gran zòm de listwa, yo pale de yo. Nèg ki sekwe latè. Nèg lè l kanpe nan bawo dè zavoka l ap pale, wi monchè il est vraiment quelqu'un dans ce domaine. Men malerezman maladi pa epanye l. Dènyèman pandan m te, m potko menm reveye, m potko menm leve, e pandan m ouvri radyo, epi m ap tande kòman yon grantòm mouri tankou yon chyen. M pa t ka kenbe dlo nan je m kote m kouche a. Yon grantòm, Mèt Hugues Saint-Pierre, direktè lekòl de dwa, sibstiti komisè lakou dapèl, pastè, pwofesè de diferan kolèj. E yon machin teke l tèk. E l gentan ale. L ale deja. Yon blòk konesans k ap desann dans les profondeurs de la terre. E lè w ap gade konbyen tan lòm pran pou konstwi yon vi, konbyen tan lòm pran pou fè tèt li. E si w pran konbyen tan l pran pou l fè tèt li, se pou w egzamine konbyen tan l ka pèdi l tou. Se pa ti kras kaye. E gen de bibliyotèk lè w kanpe devan l, wi monchè gen liv la hein. Gon otè ki di il n'y a point d'homme fort quand les livres sont là. Sa di konesans se anndan liv nou pran yo. Men, m etidye anpil. M te gen yon kou m t ap pran. Gen yon pwofesè, lè nèg sa kanpe l ap pale, il est vraiment quelqu'un. Misye tèlman pale, l kouvri tout klas yo. Yon pwofesè an filozofi. E se avèk jwa, avèk fyète w ap tande grantòm sa k ap pale, ki byen pale. E yon jou pandan m t al an misyon nan zòn Koridon, e pandan m t ap mache bò rivaj la, e m rankontre pwofesè sa a, distrè. Ou te la lè sa? Distrè. Ap mache yon bout pantalon sou li, pye atè, do toutouni. Yon blòk konesans ki varye. Ebyen, zye m te suiv li, ou te la, pastè. M ap gade l bò lans la, pye atè, pwofesè an filozofi, homme de lettres, homme que la société a besoin. Men malerezman, li rive a la croisée des chemins, li pa ka kontinye rès wout la. Paske sa ap dekoule de Jezi a la, li klè anpil, se yon statistik li ye. Menm si lòm fè kòmsi pou li, li pa bezwen Jezi, men finalman, menm si ou te di, ou te envesti nan vi a ou menm, men nan dewoulman lavi a, w ap bezwen yon men pou kenbe men w. E pa gen lòt men k ase fò, si se n'est que la main de Jésus. Gon otè ki kanpe l di, Quand je craindrai sur la route, Seigneur, tiens ma main. Quand le péché m'environne, Seigneur, dans la nuit d'épreuve amère, conduis-moi vers la lumière. Anpil nèg kwè yo ka fè wout la pou kont yo. Men li pa preskri. E wout la gen twòp detou. Wout la gen twòp varyant. Jezi. Lè n met Jezi kanpe la, m t ap pran de kolaboratè k t ap fonksyone avè l pi prè, lè disip. Lè disip ki leve, dòmi leve avèk Jezi. e lè nou gade atitid disip yo, nou dekouvri nan disip yo te gen yon neglijans. Nou souliye la négligence parmi les disciples oubyen les apôtres. Ki kote nou souliye neglijans lan? Se ke yo te wè Jezi yon grand homme de l'histoire, men yo pa t fè pwovizyon. Paske pale de Jezi antanke non, men pwovizyon se yon lòt eksperyans. M gen 3 okazyon ki montre m ke mesye disip yo, malgre yo te dòmi leve a Mèt la, yo pa t fè pwovizyon. Jezi fè yon egzamen a Sezare de Filip nan Matye 16. E nan egzamen an sou tablo a, li poze 2 kesyon. Qui dit-on que je suis et qui dites-vous que je suis? Dans qui dit-on que je suis, gen plizyè vèsyon. Les uns disent que tu es Jérémie, l'un des prophètes. E yo bay plizyè non. Jezi dakò. Moun lwen yo, moun ki pa dòmi leve avè l yo, yo gen dwa ba l plizyè non. Men li di, Qui dites-vous? Paske nou menm nou prè. Paske nou menm, m pa kache nan anyen. Gen de lè menm m kite foul la, m monte sou ti kolin nan, m al pale avèk nou tèt a tèt. Sa vle di, nou ka an kèlke sòt konnen ki moun sa. Enben listwa di te gen yon silans o nivo dè apot. Nèg yo pa t ka di anyen. E finalman, Pyè te leve men. Pyè di, Tu es le Christ et le Fils du Dieu vivant. Jezi tresayi pou jwenn grenn mo sa nan bouch Pyè. Li di, Tu es heureux, Simon, fils de Jonas, car ce ne sont ni la chair, ni le sang qui t'ont révélé cela, mais c'est mon Père qui est dans les cieux. Et moi, je te dis que tu es Pierre, et sur ce roc, je bâtirai mon église, et que les portes du séjour des morts ne prévaudront point contre elle. Je te donnerai les clés du royaume des cieux. Se sèl Jezi ki ka bay kle. E lè Jezi bay kle a, e se yon kle ki varye, li kapab antre nan nenpòt seri. E nou santi Jezi, monchè, li vo lapèn. Si yo te bay pèmisyon pou double dòz Jezi a, menm lè nou menm nou te konvèti deja, lè y ap fè apèl, nou t ap tounen ankò. An vin double tisi a. E gen de tisi klè, yo oblije mete yon doubli. Lè n ap gade Jezi sa a vre, se sèl li menm k ka leve tèt ou. E se sèl li menm k ka ba lavi w yon sans. E se sèl Jezi tou ki kapab leve defi. E Jezi kapab retrase lavi yon moun ki mal trase. E le pli souvan nou jwenn anpil moun k ap mache, lavi l mal trase. Gen de moun vi l tèlman mal trase, anyen k rive l ou pa ka repwoche l. Men sa soti nan fòm jan lavi l trase a. E li klè la pou tout moun ki sispèk ke lavi l mal trase depi nan anfans li jiska dat li rive la a, se sèl okazyon pou l sezi la men de Jezi pou retrase lavi l ankò. Gen de moun lavi l mal trase depi nan òd jeneyalojik, nan ki moun ki manman l, ki moun ki papa l, depi la lavi l mal trase. Paske gen kèk kalamite l konn tonbe sou tout ras la nèt. M pa konn si w konn remake sa, gen de fanmi tout moun nèt soufri menm maladi. Si yo pa soufri yon maladi fizik, men yo gen yon twoub. M gen yon fanmi m konnen byen. M konn fanmi an byen, m viv ladan l, m veki ladan l. Tout moun nèt nan fanmi an distrè. Depi nan papa a ki pè de fanmi an, dekoule nan tout timoun yo. Tout nèt distrè. E yon nonm leve nan yon fanmi konsa, si w pa vin kot Jezi pou l chanje batistè w. E lè w tande lavi w trase mal la, kòm Ayisyen gen yon defo nan li, tout Ayisyen konnen tout tan l pa pati li p ap reyisi. Ou mèt pati wi. E lè m di pati, ou mèt al kote w vle. Depi lavi w trase mal, pa gen anyen k ap bon pou ou. Bon, m pral di w yon bagay ki terib, m ap lapriyè fò sou li wi. Sou kisa m ap lapriyè? Fanmi sa m di w la ki distrè a. Gen yon pastè k al etidye nan seminè Toronto. Men li vle fè vi l. Pastè a ap viv Toronto. Epi li vle fè vi l, piske l konnen les femmes étrangères, li pa twò atache avèk yo, li vin Ayiti. Li vin dèyè yon sèvant pou l marye avè l. Malchans pa l, li pran yon grenn sèvant nan fanmi sa a ke lavi yo mal trase a. Gade, dam nan pandan m ap pale avè w la a, dam nan gen anviwon 29 an depi l distrè. E chòk distrè dam nan rebondi sou pastè a, pastè a fè yon stroke. Bouch li vire ti kras, zye l a demi fème, men kote l tonbe nan fanmi sa a. Gon ti jenòm nan fanmi sa a, li gon bagay pran ni, li ba yon dam lavèl yon sèl kout kouto, trip dam nan soti nan fanmi an, menm fanmi sa a. Premye gason nan fanmi an, papa a te gentan distrè deja. Premye gason nan fanmi an, misye pwofesè a Toronto. Ayisyen, pwofesè nan gran lekòl sa w wè nèg prepare. Enben, piske lavi fanmi an trase mal, aktyèlman pandan m ap pale avè w la la, pwofesè sa a, li sot tonbe nan eskalye, li pran yon chòk o nivo kolòn vètebral, li sou yon chèz a woulèt. Wè levanjil sa nou vin antre ladann nan. Yo pa mande nou papye, yo pa mande nou pyès, yo pa mande nou sètifika de bòn vi, yo pa mande nou frè denskripsyon. Gen de lè ou ta antre anndan yon legliz epi ou chita, epi w ap reflechi sou ou. W ap reflechi sou sa w pase deja. W ap reflechi sou nati wout la ke w pa menm konn kòman, oubyen konbyen pon. Èske tout pon yo nèt bon? Èske tout pon yo krete yo, sa w rete deja yo, èske yo tout ka ba w mwayen pou travèse? Gen nèg ki etidye, gen nèg ki fè tout efò, men malerezman vi l trase mal. Anyen. Anyen plis anyen egal anyen. E pwovizyon l mande pou n fè la, dans le nom de Jésus l'homme sans égal, li ta mande, se pa yon basès li ye, se pa yon lachte li ye, men se yon grandè dam. Lè w jwenn yon moun ki konvèti avan w, al kote l, mande l si l ka ba w yon ide de Dye, paske l la avan w. L ap mache legliz avè w, men talè w parèt. Menm si w te filozòf, ou te sesi, ou te sela. Men moun ki legliz anvan w nan, moun ke w te wè k ap pèsevere anvan w nan, li gen yon nosyon. Gade yon pawòl. Letènèl sanksyone la mezon d'Eli. Paske nan 1 Samuel chapitre 2, li di la maison d'Eli, je t'avais dit que la maison de ton père marcherait devant moi à perpétuité. Maintenant, loin de moi, j'honore ceux qui m'honorent et ceux qui me méprisent seront méprisés. Sa vle di Letènèl meprize la maison d'Eli e la maison d'Eli an bon sanksyon. Nou tout konnen Ann te fè yon gason ke l te mande Bondye si l fè l kado yon gason l ap prete l li, piske Bondye nan fidelite l, li fè Ann kado yon gason. Lè Ann gade nan akouchman l se yon gason l fè, li di bon pitit sa pa pou mwen e m ap pote l ba Letènèl paske m te pwomèt. Te gen yon ane pandan Èlkana ap prepare pou l ale adore a Silo, li wè Ann pa sou okenn preparatif. Li di Ann, genlè w pa pral ane sa a? Ann di, Non, m poko prale. M ap tann ti gason an sevre pou m mennen n ale. Se jis lè m pral mennen Samyèl ale pou m prale. Ann mennen Samyèl o sèvis de Letènèl devan le sakrifikatè Eli. Samuel était un apprenti au service de l'Éternel devant le sacrificateur Éli. C'est-à-dire, Samuel n'avait pas l'habitude d'entendre la voix de Dieu. Oubyen, si w ta vle, Samuel ignorait totalement les choses de Dieu. Parce qu'il est en train d'apprendre. E Letènèl fè aparisyon l nan tanp la, li rele Samyèl twa fwa. Premye fwa a, pandan Samyèl anndan tanp la, Samyèl tande yon vwa di, Samyèl! Parce qu'il n'avait pas l'habitude de parler avec Dieu, ou bien de converser, ou bien d'entendre la voix de Dieu, il a couru vers le sacrificateur Éli. Le sacrificateur Éli lui dit, Retourne te coucher, mon fils, je ne t'ai point appelé. Pour la deuxième fois, voix dit, Samuel! Retounen kot sakrifikatè a, li, Mon fils, retourne te coucher, je ne t'ai point appelé. E nan dezyèm al kouche a, sakrifikatè a apèsevwa ke se Dieu qui appela l'enfant. Malgre e li anba sanksyon ni, men sa pa anpeche l ka disène. Malgre Eli, yo kwaze pòt sou li. Yo mete bann nan dèyè pòt la, yo kloure l. Men Eli, ansyen sèvitè de Dye, gou Bondye a nan bouch li. Echo de la voix de Dieu, li kontinye ap retanti aux oreilles du sacrificateur. Enben, se li menm ki te di Samyèl, pitit mwen, al kouche. Si w ta tande vwa a rele w ankò. Paske fòk gon moun ki bon dikte. Ou pa ka konte sou Kaye sèlman. Kaye. Kaye pa ka al avè w nèt non. Ou bezwen adisyon de pèsonalite. Ou bezwen adisyon de la konsekrasyon. Gen nèg ki kwè nan Kaye sèlman. Non! Pa egzanp, nou gen plizyè seminè, de diferan seminè k ap fòme dèzòm. Men m regrèt pou seminè sa yo, paske seminè pa ka montre moun Bondye, paske Bondye ou pa ka wè l nan liv, Bondye se yon revelasyon li ye. Yo pa ka etidye Bondye, Bondye pa yon syans. E w ap sezi wè Bondye al kot moun ki pa menm konnen l. Pandan nèg ap chèche Bondye nan liv, nan kaye a, epi Bondye al kot nèg ki pa menm konn li. On Bondye, on Bondye malfezan tou wi. Pandan nèg de lèd ap fè egzejèz, sesi, sela ba, epi Dye a kache sa fas. E si m ta di nou pawòl n ap sezi, Bondye di pi gwo pwoblèm li genyen nan ministè sa moun konn li yo. Paske moun konn li yo twò chè. Moun konn li yo p ap dakò imilye. Ou wè jodi a pa gen nèg ki vle kòmanse pa lekòmansman, tout nèg bezwen bagay tou pare. Yo bezwen bagay tou fèt tankou nèg la ap mache la epi nan yon raje l al wè yon sòl kay la men l ap vin a blòk li pral se ou ki te fouye fondasyon w ap vin met blòk la. Enben vin a trelè blòk ou. M pa gen pwoblèm pou yon sèl bagay m ap tann ou ou mèt anvayi sòl la met blòk koule poto fè dal ajiste pòt. Epi finalman pentire, antre. Men pa etone w yon jou. Yon jou kisa? Yon jou gon moun k ap vin di w. Li pa pridan. E jodi a nou gen anpil pwoblèm avèk medam yo, avèk demwazèl yo. Yo bezwen yon jèn jan tou pare. Bon, si w yon jèn jan la, vin ap pale yon jèn fi la, fè l pa bo l nan di la, l ap voye l al priye. Menm si jèn gason te bay yon sipèb revelasyon, l ap di li menm li poko reve li menm. L ap tann Bondye, l pral priye, l pral kot Bondye. E poutan, si yon jèn gason parèt la, a machin li, pake machin li la, bon plizyè moun vote l. E se yon pwoblèm li ye, ou menm ki renmen tou pare. Se yon tèt chaje li ye, se yon vant mòde li ye. Ou pa vle ede moun travay fanyen. Ou pa vle kòmanse pa le kòmansman, se yon pwoblèm li ye. Jwenn yon moun tou pare. Envitasyon tou pare, ou mèt vini. Pandansetan, gen moun ki an konstriksyon ka Bondye. Gen moun ou wè k ka Bondye la, li pa posede anyen la, epoutan li nan yon atelye de travay. Men malerezman se yon pyèj li ye. Ki pyèj li ye? Lasosyete pa ouvri pòt ba moun ki pa gen anyen. Se pa de brimad vye frè levanjil ap pran non. Anba bouch menm gwo dam misyonè k ap trete frè levanjil sa. O mche, o m wè mche ap vin la. Poukisa l ap rele l mche a? Paske l pa vin nan yon machin. Poukisa l rele l sa? Paske se a pye l li vini. Men si l te pake yon machin la, raze l la, yo t ap ba l grad mesye. Grad mesye poutèt kle machin nan, grad mesye poutèt se pa yon Bogota l genyen an, li gen yon machin vre. M vin nan yon pikòp. M vin nan yon pikòp la, m sot Pòtoprens, m vin nan yon pikòp. E pa woulib m pran. Pikòp la, si m fè 5 jou la, l ap fè 5 jou la avè m, paske se pou mwen l ye. Men yon atitid konsa, ou tou pare. E se pa sèl pikòp la m genyen, m gen yon wodeo tou, tou nèf. Enben wodeo sa a m genyen, gade, tèlman sosyete a kwè nan aparans. Pandan m pake wodeo a devan lakay, Epi gon direktè DGI k ap pase, epi l wè bèl machin sa pake devan lakay mwen. Misye te nan yon Suzuki, li tounen vin mande m si se pou mwen machin sa ye. M di l wi, se pou mwen, Lesenyè k fè m kado l Boston. Epi misye kanpe kote m, misye kanpe kote m. Misye di, monchè, m pral di w yon bagay la ki tris, men kanmenm, m santi sou kè m pou m di w li. E mesye Telor, demen si Dye ve, demen samdi a la, m temwen yon maryaj. Èske w ka prete m rodeo a? Lè m ap gade Jezi sa a, Jezi dabò sa a, se sèl li menm ki ta ka leve tèt nou devan lasosyete. Lè m ap gade direktè DGI sa a, fas a mwen menm, rodeo a pi sanble l pase m. Paske m pa sot nan ras machin. Papa m pou jous li mouri, li mouri yon vye bisiklèt. Sa fè mwen menm m vle sèvi Bondye. Sa fè mwen menm m sonje te gon ane m te vin la, non sèlman m te fè kou avèk kèk elèv anndan, lè kou a te fini, m te vin ranmase pay sirèt. Paske m santi pou sa Kris fè, m pa rann li sèvis ase. Pou elevasyon Kris ban mwen, enben m pa rann Kris sèvis ase, m santi m manke nan devwa m, m manke nan travay mwen. E Kris fè twòp bagay. M gen papa m, li te gen 2 chanm kay nan yon lakou. Ou menm ki konn Gonayiv nan ri Vènè, li gen 2 ti chanm kay anndan yon lakou papa m. Papa m pa t rekonèt mwen, li pa ban m siyati, se siyati manman m pote. Men lè w ap gade Jezi dabò sa a, pou sa l fè nan vi pa m mwen menm, m ta ka ba papa m siyati mwen menm. Jezi debòde monchè. M ap ri bagay sa mwen menm. Papa m, pou jis li mouri, li kite 2 ti chanm kay nan yon lakou. E Jezi dabò sa, lòm sanzegal sa ki m ap pale w aswè a, li ban m 30 pyès kay mwen menm. M gen chanm ki fèmen la, se sèl lè misyonè vini m ouvri l pou yo antre. On Jezi konsa mesye. Se pou m te vini pou m ede n bwote dlo. Se pa sou prèch sèlman pou m kanpe non. Ede n bwote dlo, al nan kwizin nan, ede moun yo fann bwa. Se pou yo te rele m enfatigab. Menm si tout moun ta jwi Jezi a, mwen m jwi l mwen menm. E l mande yon reyajisteman a tout moun k ap mache penyen lage, moun dekòlte, l mande pou n kòlte nou. Paske Jezi a vo lapèn. E anndan Jezi sa a, li gen yon reparasyon l ap fè. Li pa bezwen konn sa k manman w, sa k papa w. Lè l vle fè yon jès avè w, li ka fè l. E lè Jezi fè yon jès avè w, gen moun ki estomake, gen moun ki move, gen moun ki fache. Men yo pa ka fè anyen ankò. Se sèl fache yo ka fache. Yo pa ka destabilize pwogram nan. E sa k fè kè m kontan, lè Kris ap met non moun nan lis, li met non nenpòt moun. Poukisa l oblije met non nenpòt moun? Li pa mande pyès. W ap sezi wè nan apèl la ki moun k ap vini. Yon moun ki pa ka menm lase yon soulye byen nan pye l. Yon moun ki pa menm ka marye koulè. Men il nous appelle tous. M santi gen yon resansman, m santi gen yon rekritman, m santi gen yon entegrasyon ki ta dwe fèt. E pou n ta double Kris la nan vi nou. Ou menm k ap neglije, ou menm k ap dekòlte, ou menm y ap lapriyè, w ap pale a zanmi, rale selilè, w fè enteresan. Yo pa ka ap lapriyè yon vye selilè nan zòrèy, ou malad nan zòrèy. Gen ta di, poutèt m ap di sa, li genlè pa genyen. M gen 4 mwen menm. Yo pa sou mwen, m pa mache avè yo. M pa egare. E lè w rive legliz, ou wè legliz w ap gade la, kote Kris kenbe bra nou, li mennen nou la, li mennen nou kote pou vi nou gon sans. Menm si w ta yon anfan monoparantal, sa vle di depi w rive nan kay la se sèl manman w wè, w pa janm wè papa w, enben Kris ka revolisyone lavi w. Ou konnen jodi a gon bann ti demwazèl k ap pase move moman anba bouy bòpè. Vye bòpè vakabon abiye. Gen moun wè se rad sèlman k sou li men li pa moun, se yon bèt li ye, se yon fatra k vlope a yon tisi. Paske kòman w ta vle pou yon nèg lave kon manman yon timoun epi li gen yon dezi sou timoun nan tou, l ap leve pou l al kouche sou li. E nou di medam yo, gen yon degre pitit ou rive ou pa ka ba l bòpè. Si se yon chalè ou genyen pou benyen nan dlo. Benyen nan dlo koule tèt ou. Pou desann tansyon, desann chalè a, pou sove lavi timoun yo. E twòp vakabon abiye k ap desann kabann al mache sou pwent pye, al kouche sou demwazèl, al vyole demwazèl, al anlve vijinite demwazèl. Mande Bondye gras pou l desann chalè sa w genyen an. Paske gen de tip de pitit ou genyen, ou pa ka ba l fòm bòpè sa. Vakabon abiye sa, se sèl soulye a k fè l sanble moun, men l pa moun vre. Vakabon abiye a, se sèl vye tenis sa l met nan pye l la k fè l sanble yon bagay. Men an karaktè, an tanperaman, se yon bèt. Gade w konprann sa. Jezi gen otorite, Jezi gen pouvwa. Li ka revolisyone, li ka repare, li ka reyajiste. M pa konn kòman w wè Jezi a. Lè y ap fè statistik Jezi a, yo di gen pèsonalite Jezi a ki konpoze de diferant pati, epi gen le non de Jezi a, epi gen pòtrè Jezi a. Gen moun se foto a k nan men l. On moso katon. Men pa gen anyen a revwa an se ki konsène entimite avèk Kris. Lè yon moun gen entimite avèk Kris, lavi l gen yon lòt sans. Langaj li, atitid li, konpòteman li, an dotre tèm, ou pran sant Bondye sou li. Gen moun li mèt fè konbyen tan legliz, yo pa pran sant Bondye sou li. Li sèlman yon patizan legliz. Men les sentiments qui étaient en Jésus-Christ. Sa k fè kè nou jwaye, se paske Jezi voulait transcender ces sentiments. L anvi antre anndan w, tout li menm. L anvi fè w sanble avè l pa pòtrè. Sanble ak Jezi. Sanble Jezi se dezi m lè mwen sèl ou pami moun sanble Jezi nan tout vi m mwen vle sanble Jezi li te kraze chenn peche m yo. Jezi pou nanm mwen k ap sèvi l pi fò mwen vle sanble Jezi Jezi se dezi m lè ou pami moun Sanble Jezi nan tout vi m Mwen vle sanble Jezi Mwen vle wè li nan paradi Pami anj avèk sen Mwen vle tande bèl pawòl li lè l di ou te fè byen. Sanble Jezi se dezi m lè mwen sèl ou pami moun. Sanble Jezi nan tout vi m mwen vle sanble Jezi. Gade, Jezi t ap fè yon rasanbleman, li pase tout kote l ap pran moun. Premye kote n te wè Jezi al pran moun, se le long de la mer de Galilée. Nan Levanjil selon sen Matye, chapitre 4, vèsè 17, 18, 19. Tèks la di, Comme il marchait le long de la mer de Galilée, il vit Pierre, Simon et André, son frère, qui jetaient un filet dans la mer. Il leur dit, Suivez-moi. Et tèks la di, aussitôt, ils laissaient leur filet et le suivirent. Ale un peu plus loin, li wè Jan avèk papa yo Zébédé k ap repare yon filè. Li di yo, Suivez-moi. Yo kite papa a tout filè a, epi yo suiv Jezi. Jezi rasanble mesye yo. Jwenn Matye, homme de bureau, homme de plume, homme de comptabilité, homme de lettres. Li suivez-moi. Nan rasanbleman sa a, li pa fè diskriminasyon, li pa fè distenksyon. Il nous appelle tous. M di Bondye mèsi anpil poutèt pa gen diskriminasyon nan Bondye. Si Bondye te gen diskriminasyon, vye mwen. Non, pa posib, mesye. Li pa posib pou tout moun fè silans, pou se mwen k ap pale a. M sonje lè Jezi ap antre an triyonfal. Epi lèzòm de la relijyon, yo endiye. Ki kote endiyasyon an soti? Lefèt ke se yo ki te dwe fè kòtèj mèt la menm. Se yo menm ki te dwe devan, dèyè. Se yo ki te dwe ba moun a distans, a konbyen mèt. E poutan mèt la li menm nan vye rasanbleman l fè a. Pa egzanp, w ap gade la a, e gen Jezi la, men kanmenm gen lakwa, pa vre? Sa se yon ji, en, ki fè Jezi a, men lè n gade l an senbòl, se lakwa. E lakwa sa a, li reyini de poto, le poteau horizontal et le poteau vertical. Dans le poteau horizontal, c'est le rassemblement des hommes de toute race. Li pa bezwen konnen. Menm jan otè a chante l di, Seyè Jezi ki sovè nou, nenpòt ki ras nou ye, nou rekonèt se ou ki mèt. Jezi rasanble, ou gen kay, vini. Ou pa gen kay ditou, vini. Se yon ti kote yo ba w pou kole kò w. Se anba yon eskalye w ap dòmi, anba yon tab w ap dòmi, nan yon kwizin w ap dòmi, sou galri, ou sou kabann 3 etaj, ou atè, ou sou kapèt, ou sou nat, ou sou tach, ou kole de ban ansanm, ou lonje kò w. Alon Jezi papa. Men m santi pou m di li yon gran mèsi. Ki kote mèsi sa pral chita? Poutèt li pa triye. M di Jezi mèsi a poutèt vous tous la. Dayè nou tout wè gen des hommes de lettres la, gen des hommes de connaissance la, nou wè les exigences de la société. Pou yo dakò w, yo mande w pyès. Yo mande w curriculum vitae, yo mande w eksperyans. Epi yo tèlman egzijan, yo mande w pyès achiv. E pa ti papye benevòl non. Pyès orijinal epi achiv anrejistre. E nan tout enstiti, yo trè egzijan. E se sèl Bondye ki pa egzije anyen. Gen de lè menm olye l ta tann ou vini, li menm l al chèche w menm. Ou poko wè kote Leseyè rantre lopital, epi se kot malad ki pa gen pyès atansyon an, se la l ale menm. Malad ki pa benefisye rega d'oken medsen, epi se sou kabann sa l dirije l. Ou konnen lopital jodi a, pou yon medsen pase wè w, fò l wè ki tip de moun k akonpaye w. Paske nou menm antanke jounalis, nou obsève tout bagay. Gen de malad pou jous li sot lopital la, si l ap soti oubyen l mouri, li p ap janm wè figi yon medsen menm kanpe bò kabann li an. Paske mizerab k ap vin wè l yo. Mizerab ki pa ka menm antann pri. Bon pou tèt vye malad sa a k nan kwen an, doktè a pito pa vin nan sal la menm. Atansyon medsen an, li depann de ki moun ki vin avè w. E sa fè m mande w, ou ta repanse ankò an se ki konsène Kris. Paske se sèl Kris ki pa gade moun sou aparans. Se sèl Kris ki admèt met nenpòt ki non nan lis la. E pa sèlman met non non, l antann fè apèl tou. E gen de moun lè l gade l wè nan lis la non figire, l endiye, li vekse. Li ta menm mande kot sa pwale. E pou mwen m reponn ou di li, il nous appelle tous. Li pa t di m vin a pyès. Li pa t mande m nan ki katye m te leve. Li pa mande m sa k manman m. Il nous appelle, menm jan kantik la di. Travaillons et luttons, que les cœurs affligés, les perdus loin de Dieu, retrouvent l'espérance. Vers la croix dirigeons les regards angoissés, pressons-les d'accepter Jésus leur délivrance. Travaillons et luttons. Travaillons et soyons prêts et prions. Bientôt le Maître. Travaillons et luttons sans jamais nous lasser pour notre Rédempteur, élevons la bannière, fidèles jusqu'au bout, sachons, Père, le repos nous attend dans la pleine lumière. Travaillons et travaillons et soyons prêts et bientôt travaillons et luttons. Il nous appelle tous. Le champ nous est ouvert et la moisson est grande. Pour servir notre chef, ne pensons plus à nous, en avant, vers le but, le maître le demande. Travaillons et travaillons et luttons. Soyons prêts et prions. Bientôt le Maître. Travaillons et luttons, que les cœurs affligés, les perdus loin de Dieu, retrouvent l'espérance. Vers la croix dirigeant les regards angoissés, pressons-les d'accepter Jésus leur délivrant. Travaillons. Travaillons et luttons. Soyons prêts et prions bientôt le Maître. Gardez, les disciples qui marchaient avec Jésus, yo pa pèse Jésus, a. Malgré yo te dòmi leve avè l. Ou sonje Jezi t ap fè yon reyinyon nan Actes des Apôtres, chapitre 1er. Se la dènyè reyinyon ke l t ap fè ak disip yo, paske li alavèy pou l kite yo. Men reyinyon sa pa t sanble a tout lòt reyinyon yo. E pandan l ap pale, epi gen youn nan mesye ki leve men. Li di, Seigneur, est-ce en ce temps-là que tu rétabliras le royaume d'Israël? Li di yo, ce n'est pas à vous de connaître le temps ou le moment que le Père a fixé de sa propre autorité. Mais vous, vous recevrez une puissance. Le Saint-Esprit survenant sur vous, et vous serez mes témoins de la Judée, de la Samarie, à Jérusalem et jusqu'aux extrémités de la terre. Lè n ap gade kòd denstriksyon ke Lesenyè mete pou mesye yo te mache sou li, il semblerait yo pa mache sou li, paske yo aji kontrèman. Kòman w ta eksplike nan Actes des Apôtres, chapitre 1er, vèsè 9, 10, 11, lè Jezi ap monte, le jour de l'Ascension, pou nèg yo, pandan Jezi ap monte a, epi tèks la di, ils avaient les regards fixés vers le ciel pendant qu'ils s'en allaient. Nèg yo kite zye yo endefiniman, zye yo brake anlè. E zye brake anlè, sa vle di nèg yo te reyèlman an reta. Paske pou fòmasyon mèt la ba nèg yo, m pa gen pwoblèm dabitid yo te gen avè mèt la, men yo pa t dwe kite zye yo anlè nèt. Yo tèlman kite zye yo anlè, se de zòm vêtus de blanc ki vin di, Hommes Galiléens, pourquoi arrêtez-vous à regarder le ciel? Car c'est Jésus qui s'en est allé reviendra de la même manière. Se pa posib. Tandis que nan Jan 14, Jezi di yo, l avantajye pou l ale. Nèg yo an reta. E kòm gen anpil moun jodi a ki an reta, yo gen dèzane legliz vre, men yo pa fè okenn pwovizyon. Gen de moun se pou wè levanjil li a, se lè l devan yon tray, lè l devan yon kalamite, lè l devan yon sèkèy tonbe, rad pèdi, grenn soulye pèdi, dekonpoze, lage kò atè pou moun pote. Nou pa dwe la a toujou. Pou depi tan nou fè pwovizyon, pou depi tan n ap mache ak Kris la, se vre nou pèdi yon èt chè, men se pa la fin du monde. Mwen se evanjelis m ye, m pa pastè. Ou konnen evanjelis la yon ti jan pi di ke pastè a. M ta gen yon fidèl mwen ki sot tonbe devan yon sèkèy, pèdi grenn soulye l, cheve l gaye, ap pede pote l, lè je l klè, m t ap sanksyone l. Paske, antanke kretyen, pandan w poko tande anyen, fè pwovizyon. Paske gen jou nwa, gen jou solèy pa leve. Ou pa ta ka kretyen. Imajine w, ou kretyen, manman w mouri oubyen yon sè w mouri, epi w chita ap pede kriye, ou chita, dlo pa desann. Ki jou antèman menm? Antanke jounalis, m p ap epanye w. Se manman w ki mouri, se yon sè w ki mouri, ou chita ap pede kriye mare vant ou. Pandan w ap mare vant ou ap kriye a, m t ap mande w, apeprè, nan ki palwas finèb mò a ye? Ou mèt kriye, apa kriye w ap kriye. M pini w ap pede kriye pou fikse dat antèman. Dayè moun nòmal, moun avize, moun kòrèk, se 3 fwa l kriye lè l gon moun mouri. Li kriye lè mò a trepase a. Apre sa, l oblije fè rèl la fè yon bò, paske fò l fè wout, fò l ka gon dat fineray, pa vre? Li gon dezyèm kriye l pral kriye, se nan chapèl la lè kò a ekspoze. E tout moun ap defile devan lè depouy mòtèl, li gon ti rèl pou l bay. E dezyèm rèl la. Twazyèm rèl la l ap bay la, se nan aprèmidi pandan sèkèy la ap apwoche vè le simetyè. E l tèlman rele, li konn site non moun k anndan simtyè a deja pou l di l men entèl ap vin jwenn ou. Ya fè anpil fwa lè y ap fouye fòs yo, yo konn antann pou fouye fòs la tou pre yon kouzen, yon frè. M gen yon madan pastè aktyèlman gen manman l mouri. Men sa gen 2 zan pase papa l te mouri. Timoun yo t achte 2 kazye mòg. Bon, yo pa t konn kijan yo t achte 2 kazye mòg la, efektivman men manman an mouri. Yo pral oblije rasanble yo tou pre. Ou konprann? Sa vle di moun konsekan, li rele 3 fwa moun konsekan. Men voryen rele nèt ale. Voryen rele nèt ale, tonbe atè, bèbè, pote l de pye devan. O, sa pa bon, sa pa bon, vire pye l, vire pye l, sa pa bon, sa pa bon. Sa pa bon, vire. M swete nou gon konpòteman devan le sèkèy, devan le tonbo, devan le simetiè. M swete nou fèm. E levanjil la, sa ki pi bèl nan Kris la, li pa kite anyen frape w pa sipriz. Gen de bagay k ap frape w la, Kris te gentan di w sa deja, se bliye w bliye. Gen bagay ki rive w nan lavi, ou te gen revelasyon, men tèt ou pa dwat. Ebyen, yon moun ki nan Kris, yon moun ki gen Jezi sa a, Jezi dabò sa a, li gen anpil ransèyman l ba ou. Menm yon zanmi k pral leve kont ou, l di w sa. Menm yon moun ki nan sen, li pa fin kwè nan li nèt. Men lòm nan, ou pa janm konnen, li konn chanje, se yon kameleyon li ye. Kote w wè l avè w, li dosil, dosil la, manchèt la anba chemiz li. Sa fè Jezi se sèl pèsonaj ou ka apiye sou li nèt. Men lè w apiye sou lòm, kite yon pye dèyè paske ou pa janm konnen. Ou wè kijan m ye? Sa se sou lòm. M kite sa dèyè papa. Ou pa janm konn kote yon konplisite ka soti. Kote yon konbinezon ka soti, kote yon rakèt ka soti. M kite dènye apui sa la. Men si se sou Kris sa, m t ap apiye a, m t ap blayi nèt. M t ap dòmi nèt. M lage kò m nèt, paske Kris la, il est le Christ d'abord, le Christ enfin, le Christ toujours. Ebyen, m apiye nèt. E non sèlman m apiye, m apiye otè ak chante. Mon seul appui, c'est l'ami céleste, Jésus seul, Jésus seul, c'est ami céleste, Jésus seul, Jésus seul. Cet ami connaît mes alarmes, son amour guérit ma douleur. Sa main essuie toutes mes larmes, doux Sauveur, doux Sauveur. Se sèl pèsonaj ki pa konn lage moun nan wout. M sonje nan lanmò la sa, Lè Jezi parèt nan kontre de Betani, Mat di, Seyè, si tu eusses été ici, mon frère ne serait pas mort. Men li pa konn sa Jezi ap fè a. E gen anpil nan nou la ki pa konn sa Jezi ap fè a. Gen moun la ki konprann se bliye Jezi bliye l. E m santi pou m pase yon mesaj aswè a, pou m di chak moun ki la, pa bliye ou nan pwogram Bondye. Keswa kouran lavi a ka bwote w al jete, pa bliye ou nan pwogram Bondye. M ta renmen e pa sèlman pou m di sa, men pou w anrejistre l nan sistèm ou. Men si w pa anrejistre l nan sistèm ou, ou ka dekouraje. Lè moun ki pi pwòch ou a fè w wont, fè w malonèt, gen de jan yo fè w wont, men ou pa konn ki pye pou w leve non. Men gen de pwovizyon de Dye ou genyen, nenpòt moun mè w fè w wont, ou ka leve pye w pitit. Menm yon kantik ou ka chante pou w deplase. Konprann? Sa vle m mande w pou w fè yon pwovizyon solid. Se pou lè lavi a vire mal. Se pou lè lavi a vire alanvè. Paske le pli souvan, ou pa jwenn sa w vle. Lè w te konprann se konsa bagay la ap vire a, epi l vire konsa, alanvè. Enben, si l, piske l vire alanvè, w apiye sou Jezi. Piske lè mesye a ki te marye avè w, ki te antre legliz avè w la, li vire do l yon fi pran nan men w. Wa rete sou kont Jezi. Paske Jezi sa n ap pale aswè a, li vo lapèn. E se pou moun te kanpe sou ran ap enskri. Hein, pou avoir ce Jésus. E lè w gen Jezi a tout bon vre, ou ka travay nenpòt kote. Ou ka ret nan nenpòt katye tou. E ou ka abite nan nenpòt kay, ke l t an T, ke l t an Z, ke l t an W, ke l t an Y, avèk Jezi. Men w ap dòmi e w ap jwenn sekirite nan demen w. Epi lè w wè w gen Jezi a tout bon vre, la plénitude de Jésus, ou ta yon fanm ansent k al akouche, lè w ap sot lopital ak ti bebe a, nenpòt moun mèt di w ba l kenbe, ba l kenbe. Ou pa bezwen ap awondi, pa vle. Depi w nan awondi pa vle a, ou gon pàn Jezi. Nenpòt moun vle ba w, mande ba l kenbe bebe a, ba l kenbe pou l jwenn bouchon li. Gen de manman menm ki vlope bebe a, l pa vle l kenbe l. Ou gon pàn Jezi pitit, Jezi pa plen. M ta renmen pou bòl Jezi w la, pou bokit Jezi w la plen nèt. Paske konsepsyon se plen jiskobò. Men malerezman pandan m ap pale la, gen moun se demi bokit li a men l pa plen nèt. Sa fè l kwè nan tout fatra. Sa mwen renmen nan Jezi, se pasyans li. Li konnen gen anpil moun ki te rale bokit la demi, gen anpil moun ki te rale bokit la twaka, gen anpil moun ki te rale bokit la detyè. Li ap pasyante pou yo, pou yo rekondwi bokit la ankò. Paske ou te fè anpil erè. Men Bondye, petèt papa w, petèt patwon travay w, bòs travay w pa t ap pran pasyans avè w. Men Jezi, l'homme sans égal, Jezi dabò, Jezi ankò, Jezi toujou, Jezi anfen, li di l ap pasyante, ou mèt rekondwi bokit la ankò. Ou wè tout erè w fè, ou wè tout fo pa w fè, ou wè tout kou lavi a pote w, se paske bokit ou a pa t plen. La patience de Jésus va prolonger envers pou rekondwi bokit la. Ou fè anpil erè. Kèkfwa sa w te konprann nan se pa sa. Moun nou te bay kè w la, se yon twonpè li ye, li pa t ap fè anyen, se de kou l vin fè, se metye l, se dyòb li. Kèkfwa le pli souvan moun pou ta bay kè w la, k ap fè vil avè w la, se li ou bay move jan. E gen de lè moun nan k vin pou lavi a, se li k pa jwenn bò. Le ciel est gris aswè a pou rekondwi bokit la ankò. A la sitèn oubyen a la fontèn pou l ka fin plen. Pou w ka sispann tonbe leve, pou zye w sispann wouji par des larmes. M pa konn konbyen moun la m ap jwenn nan sal la aswè a ki gen konsyans ke l te rale bokit la demi. E se lefèt ke bokit la pa t plen ki fè l konn tout desepsyon sa yo. Men lesyèl ap pasyante pou rekondwi bokit la ankò. L ap pasyante pou l fin plen. E lè w si ke l fin plen jiskobò, ou mèt rale l. E lavi w akonpli. E sa m ap di a l tèlman pratik, sa m ap di a l tèlman pwofesyonèl, sa m ap di a l tèlman aktyèl, menm o pwen de vi pwofesyonèl. Yon nonm k al nan pwofesyon li pa fin acheve. Li ka manje. Men ki bagay serye li ka fè? Yon nèg k al nan tayè, poutèt li ka fè yon chemiz, yon pantalon pou l al monte yon atelye. Bon, se chemiz pantalon k tayè a, kote kostim, kot jile, kot tout bagay yo mesye? Pran pasyans non pitit pou w fin sezi konesans lan nèt. M konnen w gen pwoblèm vre men tann. Paske kèlkeswa jan w grangou, fò w kite diri a toufe. Gen moun li tèlman grangou, depi nan bouyi diri a, li gen yon ti asyèt, li retire anpil dlo. Sèlman w retire twòp dlo nan diri a, piga l pa kreve. Anvan w ouvèti, li retire tout grès diri a. Pitit, mete dlo a nan diri a pou l bouyi, pou l kreve non. Otreman, w ap manje diri a kri. Pran san w non pitit, sa w gen ou pa ka rete a. Pasyante, al benyen. Lè w manje a toufe, al benyen pou w ka pase tan an. Al voye yon ti frechè sou ou, dan lentèval w ap foubi kò w la, dife ap travay diri a, pa vre? M ta swete aswè a, se la premyè sware, pa vre? Nou sanse salye nou aswè a. Et demain soir, je prêcherai l'évangile. Mais ce soir, je vous salue dans le nom de Jésus. Mwen zye pastè Marcel make fatig. Misye fatige abat, on ne peut plus. M salye nou aswè a, men m poko preche levanjil la non. M swete preche, m pwomèt nou pou m preche. Men aswè a, je vous salue. Hein, dans le précieux nom de ce Jésus d'abord. Bon. Tout jèn fi ki leve nan yon fanmi ki poko janm, yo poko janm priye avè l. Sèlman li tou bònman nan levanjil. E pa posib kot angajman w. Kilè w te pran Kris? Ou papa w dyak, manman w dyakonès. Men kilè ou menm? Paske Kris la li pa yon eritaj. Se yon kontra li ye. Dayè gen 5 bagay fò w genyen nan Kris la. Si w poko genyen, degaje w. Ki jou ou te aksepte Kris kòm sovè w? Ki moun ki te priye avè w? Kilè, nan ki ane, nan ki mwa? Fò w gen tou sa. Si w pa ka gen sa, ou pa gen batistè. Ak de nesans. Nan ak de nesans ou a, fò l figire klè. Ki jou? E anpil otè bò poul la, wi. Nan chan desperans la. Lòt la kanpe l chante, O jour béni, jour de victoire que je ne saurais oublier, j'ai vu le roi de gloire apparaissant sur mon sentier, sa beauté, sa gloire infinie de tous les côtés m'entouraient. Lòt la chante, Béni soit le jour où j'ai fait choix de Jésus pour maître. Ou pa ka otomatikman vin legliz la, w ap mache, mache, ou pa gen yon dat ou te pran Kris kòm sovè. E tout moun ki pa gen yon dat yo te pran Kris kòm sovè yo, se pou yo reklame, pou yo priye avè yo. E lè yo priye avè yo a, y a make dat sa. Ke se aswè a, ke se dans les jours à venir, fò gen yon dat. Mwen menm gen yon dat. M gen yon 6 oktòb 1968, sa bay 40 an. M te met ajenou, yo te priye avè m. Ki lè w te met ajenou? Ki moun ki te priye avè w menm? Nan ki ane? Nan ki mwa? A ki lè? Ki jan w rele moun ki te poze w lèmen an, te envite w met ajenou an? Ki jan n rele? Kot batistè w? Pou gen yon batistè fizik, yo bezwen konnen lè manman w t ap akouche ki moun ki te la. Ce sont des témoins. Men batistè espirityèl la tou. Fò w fè yon deklarasyon. Gen plizyè otè ki fè deklarasyon an. Otè Kantik o jou beni an, li menm li menm dekri lè l te pran Kris la, lè l te vin jwenn Kris la, li te nan mizè, epi Kris vlope l an yon manto, li son manto couvrait ma misère, et ses bras me serraient sur son cœur, il me portait dans la lumière loin du péché. E nan twazyèm stwòf la, li di, Et je suis dans cette retraite dont je ne sortirai jamais. Kote Kris mete m nan, li kloure m. E se pou m rete la jiskaske je m fèmen. E katriyèm stwòf la, li di, En avant donc avec courage, avec espoir, je me consacre sans partage. E nan senkyèm stwòf la, li di, Il a saisi mes mains tremblantes. Et je dis amen à ce contrat. Gon kontra ant ou menm avèk Kris la. Kontra sa a, anyen pa ka kraze l. Li reyèl, li dirab. M ta swete aswè a pou fè yon kontra. M ta swete aswè a pou sispann pelerinaj nan levanjil la, men pou detèmine. Nan pwen detèminan sa a, ou chwazi Kris. Nan pwen detèminan sa a, ou met Kris kòm senbòl nan vi ou. E anyen w ap regle, se pou l devan. Anyen w ap regle, se pou ba l la premyè plas. Anyen w ap regle, se pou efase. Se pou viv dans l'effacement de soi, pou pouvwa rehaussé le nom de ce grand Jésus. Hein, le nom de Jésus est si doux. Li dou. Li di désarmant le courroux. Quand le nom de Jésus cité, li apeze la colère de Dieu. Menm lè Kreyatè a, li frape, li eksite, li anvi fè dega. Men depi le nom de Jésus parèt, le Dieu désarme le courroux. Il nous appelle au rendez-vous, précieux nom de Jésus. Lòt sa yo ki nan inyorans, yo pot non Jezi a sou lestomak. Se pa sou lestomak yo pote l, se nan kè yo pote l. Nan men pa pote l sou lestomak, men pote l nan kè. Gen moun ki gen yon fyète pou l pote yon kwa nan yon chenn. Se pa la m mande w pote Jezi a, se anndan pou pote l, pa anndan. Se pa deyò. Li sou yon ti kwa vrèman, yon ti krisifi nan lestomak. Non. Se pa nan lestomak Kris mande pou l rete. Li mande sou kè, anndan, pa anndan, nan kè. M ta renmen w pran Jezi aswè a, l'homme sans égal. Li fè prèv nan listwa. Dans l'histoire de Jésus, nou genyen kat faz de résurrection dans l'histoire de Jésus. La première résurrection, c'est la résurrection de la fille de Jairus. La deuxième résurrection, c'est résurrection le fille de la veuve Naïm. La troisième résurrection, c'est résurrection de Lazare. La quatrième résurrection, c'est sa propre résurrection. Li resisite tèt li. Lè nèg yo te mete sòlda women gade avè zam nan, yo konnen yo te ka bare l. Lè yo mete gwo wòch sa a la rantre. Non! Lè flam oubyen chalè oubyen pwisans rezirèksyon an, pa gon wòch ki p ap woule. Pa gon sòlda women fizi nan men k p ap tonbe fas atè devan lanplè, devan lè reyaksyon, devan latraksyon de la rezirèksyon. La résurrection de sa personnalité. E Jezi fè prèv, e tout moun k ap mache avè l, nou sanzarè. Lontan nou sonje lè yon nonm rete nan yon katye, yo di w se entèl ki malveyan nan katye a, ou oblije ba l batize pitit ou. Pou wè si w a sove timoun nan, fè l ap pede rele l parenn. Lè dyab li moute l, li manje menm fiyèl li. Parenn manje. Enben, lè nou pran Kris kòm Sovè nou, nou pa gen okenn lye parenn, tafya, n ap vin ba pitit nou. Se pou nou ba l yon parenn ki konn lapriyè, yon parenn ki konn al legliz. Se pa parenn nan sans batize, non. Ba l yon moun kanpe kote l, epi moun nan kouvri l, moun nan patwone l. Kris. Jésus, le Christ, le Roi de Dieu, la personne que le ciel mandate pour le salut des humains. Tout plenitid la nan men Kris. En Christ, toute la plénitude de Dieu. En Christ. Et le ciel vide sou Kris, la plénitude du ciel. E se nan la plenitid di syèl sa a, temwen Jewova nwaye. Paske ou pa gen dwa temwen Jewova, se Kris ki lapòt, se Kris ki le chemen, kote ou pase? Ki jan ou fè temwen Jewova? Ou pa ka temwen Jewova. Se pou te di ou temwen Kris. Si teyoloji temwen Jewova te pwòp, li te bèl, se pou yo te di temwen de Jewova pa Jezikri. Sa t ap bèl, wi. Kote ou pral la temwen Jewova? Bon, le syèl koupe fache avè nou, la colère de Dieu chase nou nan prezans li, epi ou temwen Jewova. Temwen ki bò? Teyoloji Temwen de Jewova a, li gen yon erè ladan l. Se pou yo korije l. Se pou yo di Temwen de Jewova pa Jezikri. Apati de se moman, m ta wè ap gen yon bagay. Depi w nan Temwen de Jewova, ou se yon izipatè, ou se yon volè, ou se yon brigan. Paske syèl la fèmen pòt a Dye. Se Kris ki è le pon. E Jezi menm kanpe l di, je suis le chemin. Kote w pral temwen Jewova la? Ou wè nèg sa yo, se y ap betize ap bay se. Lè yo pa rankontre moun ki konn anyen nan Bib, yo vin fè etid, tache randevou, monte desann, vann ti liv, monte desann. Men lè yo jwenn yon nonm ki maton, chita nan Bondye a, se pou di yo menm non temwen Jewova pa bon. Ou pa ka temwen Jewova, syèl la koupe fache avè l. Depi sèpan an te fin separe lòm avèk Dye a, Letènèl voye mesyedam yo deyò. An Jenèz 3 vèsè 22, 23. Li chase yo nan jaden an, sòti nan prezans Bondye. E se Kris ki vin mwayen de rekonsilyasyon an. Se Kris ki pon an. W ap vin di w temwen Jewova kote w pase. Ou se yon volè, ou se yon brigan. Kote w kite Kris la? Il est le pont. Il est la pierre angulaire. Se li ki wòch kwen. Ou pa ka al temwen Jewova. Pou vole tèt ou al temwen Jewova ki bò? Mesye, etidye plis, tande. Pou nou ka gen yon ide de Dye. Mwen, m deklare aswè a, non temwen Jewova anatèm. Ak tout ti liv yo, ak tout valiz ki anba bra yo a. Mesye, m ret la, tande. A demen swa. A demen swa.